Zanmi ayisyen, pa bliye ke Hola Migrante se yon medya ki retwouve l nan peyi Chili, rejyon Araucanía, vil Temuco. Nou la pou nou pataje tout sa ki gen a wè avèk imigran avèk ou menm. E pafwa tou nou fè ti pale sou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Men, tout sa ki gen a wè avèk imigran kit nan peyi Chili, kit nan nenpòt peyi a, depi nou gen posibilite a, nou toujou fè mwayen pou n pale de sa. Jodi a, se avèk anpil lapèn nou pral pale yon bagay, nou pral pale sou yon aksyon, m pa konnen kilè sa pase ak kilè sa pa pase, men sa ki atire atansyon m se fason, se reyaksyon mwen wè yo. Depi premye, depi an 1804, m p ap di premye janvye 1804, depi an 1804, nou soti nan esklavaj. Men, se kòmsi m ta wè, pa rapò a de peyi, de lòt peyi, nou pa lib vre, nou pa yon peyi ki endepandan, nou pa de èt imen ki endepandan. Kijan w ka konprann, jounen jodi a, pandan m ap pale ansanm avèk ou la, toujou gen Ayisyen k ap koupe kann nan Sendomeng, gen batay sesi se lòt bò, y ap pale de sa. M twouve sa dwòl, m sot wè yon videyo la ki ban m anpil, ki fè m mal. Li fè m mal anpil, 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 anpil zanmi m yo. Nou konn tande fè m mal, videyo a fè m mal anpil, anpil, anpil. Se kisa? Se yon videyo m sot wè kijan yon, bon, m pa ka di èske se ta dominiken l ta ye vre ki pou ap aji konsa ak yon Ayisyen? Hein? Èske se ta vrèman jan yo di a mezanmi? Èske se ta vre? Se ta yon dominiken k pou ta ap reyaji avèk yon Ayisyen konsa? Hein? Èske se ta yon dominiken k pou ta ap reyaji avèk yon Ayisyen konsa? Èske nou pa toujou nan esklavaj la vre? Kòmsi sa se ta yon Ayisyen yo di ki ta omwen, ki ta fè yon vòl nan Repiblik Dominikèn. Sa n ap gade la a, videyo n ap gade la, se ta yon Ayisyen ki ta fè yon vòl nan Repiblik Dominikèn. Alò, men kijan, oke, men kisa yo fè ansanm avè l. Yo mare de men l, de pye l, epi y ap mache ansanm avè l. Alò, ou menm jodi a, antanke Ayisyen, kijan w santi w lè w wè yon videyo konsa, lè w wè yon bagay konsa ap sikile? Kòman w santi w? Kisa ki lakay ou pandansetan ou konnen ou lib, hein? Ou konnen w pa nan esklavaj ankò. E pandansetan ou konnen w pa nan esklavaj la, ebyen, de Dominiken toujou ap fè de bagay ansanm avèk de konpatriyòt ayisyen, de bagay ki pou fè w ou menm antanke Ayisyen ki pou endinye w, hein? De bagay ki pou endinye w. Kòman w konprann sa? Mare de men l epi yo mare yon pye l, yo nan tout lari ansanm avè l. Jodi a, kisa k koz? Kisa k koz? Nòmalman, mwen m toujou di sa. E nan tout emisyon m ap fè, m toujou ap repete sa. Dèke ou gen yon peyi ki genyen yon leta ki fèb, avèk yon diplomasi ki fèb, zanmi m, w ap toujou jwenn sa yo. Yon leta ki fèb, yon diplomasi ki fèb, w ap toujou jwenn jan de tretman sa yo. Se sa yo n ap toujou jwenn. Se sa yo y ap toujou ofri nou. Sa vle di, moun nou genyen ki reprezante nou yo nan lòt peyi yo, ebyen, yo pa kapab pran okenn desizyon, yo pa kapab pran okenn akò diplomatik ansanm avèk lòt nasyon yo. Jodi a, ou menm k ap gade videyo sa a, kòman w santi w antanke yon Ayisyen? Èske w pa santi w endinye antanke yon pèp nwa, premye pèp nwa libere? Jodi a, gad kote nou ye. Tande byen wi. Jodi a, olye nèg yo ta chèche mete antant pou fè yon bagay pou peyi a, nèg yo chwazi kounye a peyi Dayiti menm jan avèk peyi Venezyela. OEA te mete Juan Guaido kòm prezidan nan peyi Venezyela, ebyen opozisyon nan peyi Dayiti mete Mecène Joseph Jean Louis kòm prezidan nan peyi Dayiti epi Jovenel prezidan l di manda l poko fini. Pandansetan pou nou chèche yon antant, pou nou chèche jwenn posibilite pou n avanse, non, batay la pi bon, goumen an pi bon. Alò men ni, men ni, men sa n ap gade la a jounen jodi a, men ni, men kisa, ebyen, Repiblik Dominikèn ap ofri nou. Pandansetan, n ap pale la a, gen divès militè sou fwontyè Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti nan Dajabón, ebyen, k ap kontwole pou Ayisyen pa antre. Men ni. Ebyen, ou menm, kite yon kòmantè pou di nou kisa w santi, kijan w santi w jodi a. Si w renmen travay n ap fè a, pa bliye pataje l, like, epi abòne ansanm ak chanèl la. Pa bliye Hola Migrante, li la pou l pale sou tout sa k ap pase sou kesyon imigran, kit nan peyi Chili, kit nan nenpòt peyi a. Babay tout moun, se te yon plezi pou m te moutre nou ti videyo sa. Di nou kisa w santi. Malgre m santi m pa byen mwen menm, ou menm di sa w santi. Mwen santi m endinye pa rapò a sa m wè a. Babay.